Ann di o non de Jezi. Ann di o non de Jezi. Ann di o non de Jezi. Ann di m rayi w dyab. M rayi w dyab. Ann di o non de Jezi. Bondye beni w legliz la. Nou kontan wè w. N ap raple nou ke nou a L'église de Dieu indépendante de la Porte Étroite, Delma 33, dirije pa lapot pastè Amel Lafleur. Donk se sèvis dimanch maten, premye kilt d'adoration ke n ap swiv. Donk maten an, nou genyen avèk nou yon pèsonaj nan komin Dèlma, nou kapab di ki pase de prezantasyon ki ansanm avèk nou maten an. M vle pale de majistra Wilson Jeudi ki avèk nou maten an. E yon pèsonaj nou konnen ki fè, ki reyalize anpil bagay nan komin nan. Amèn legliz la. Donk nou apresye sa, nou renmen sa. Donk se yon moun k ap travay pou benefis komin Dèlma e tout moun konstate li. Se yon konsta ki fèt pa plis den. Donk nou konstate sa. Donk se pa yon fab, men se yon reyalite. Lè nou gade wout ki fèt nan komin nan, se yon bagay ekstraòdinè. Donk nou beni Bondye pou sa maten an. E majistra ansanm avèk nou, e menm lè la fè nou lagè, men nou konnen kanmenm an yon ti tan rekò, li kapab salye legliz pou la glwa de Dye. N ap mande w kapab pase mikwo a a majistra pou l kapab salye legliz pou la glwa de Dye. Lapè Bondye avèk nou. Maten an, m pa konnen kòman m fè ateri isi a. Paske m leve, m san destinasyon, m di fè m al legliz paske m gen kèlke dimanch m pa al legliz, yè m te nan jèn, m di fè m, a, m ap chèche yon legliz. Epi m ateri la. Men pa gen anyen ki pa planifye pa Bondye. Nou menm nou mèt fè planifikasyon pa nou, men Bondye planifye. M la, an si pe de tan, m santi m rejwi, m santi m byen. Efektivman, gen bagay ki fèt Dèlma, tout glwa est à Dieu. Paske gen de bagay ke, gen de defi ki leve Dèlma, m pa kapab menm imajine m èske l posib. Wi, li posib paske avèk Dye tout est possible. Tout est possible avec Dieu. Sof ke m kapab di nou, kontinye fè Bondye nou an konfyans. Ayiti kapab bèl. Ayiti ka Dèlma. Bondye Dèlma se Bondye Ayiti a. Bondye sèlman ap tann ou di men plas li. Paske m pa janm bliye Pastè Amel. Se premye moun lè m eli Dèlma ki priye epi nou di l an nou renmèt Bondye Dèlma, nou renmèt Bondye Dèlma e Bondye pran n. Bondye di lè l frape pòt la, si ou ouvè, l a rantre. Se sa sèlman m mande w, ouvè kè w, bay Bondye plas li. Ayiti kapab bèl, Ayiti ka Dèlma. Jodi a tout moun konnen ke se pa yon sekrè pou pèsòn moun, mwen kandida e nou pral leve yon defi Dayiti. Nou pral leve yon defi, men se pa par la fòs, men par lespri. Paske Ayiti bezwen w, nou menm kretyen, nous sommes la lumière du monde, le sel de la terre. Si Ayiti nan eta li a, ou responsab. Bondye di kote 2 ou 3 reyini nan non l, l ap beni peyi l. Kote nou, legliz? Il y a tellement d'hypocrisie au sein même de l'église. Pastè pa renmen pastè, gwo pastè, ti pastè. Sa se yon pwoblèm. Sa di genyen bagay pou nou rezoud nan nou menm. Ouvè pòt nou pou Bondye rantre. Sa di, Bondye pa mande w pou bon. Ou pa Jezi, ou pa sen. Pa gen moun ki sen. Kiyès ki sou latè ki bon? Pa gen moun. Si yo mande kiyès ki bon, voye wòch, tout moun ap kouri. Pa gen moun ki bon. Se efò nou tout ap fè. Sèlman ouvè kè w. Bay Bondye rantre. Bondye bezwen plas li, Bondye bezwen tè l. Tè a se pou Bondye li ye, se Bondye kreye syèl la, tè a. Sètadi nou genyen espri yo envizib, Bondye ki pa eritye ni syèl la, ni tè a. Bondye mete nou sou latè pou nou sèvi pèp li a. An nou fè l byen, an nou fè l byen pou ke Bondye kapab, lè nou retounen pou n al jwenn Bondye kote li a, pou zanj yo ka kontan resevwa nou. Ke lapè Bondye. kapab kontinye fè wout avè w. Leve men w, kriye, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu.